Men bon tafya. Lè w ap bwè tafya sa, mesye, ou santi se tafya w ap bwè. Madanm sa, se sa k fè se avè l m ka fè kliyan. Salopri lòt bò sa yo pa vann tafya. Sa poko anyen pou maten an la menm non mesye. Kèt! Bonswa kòmandan. Bonswa gen menm Ledi. Premye, e kote m vin la a? Kisa ye? Yon jenòm ki fè kadejak sou mwen an. Kadejak? Li se sèl ou menm ki kapab rezoud ka sa. Ou serye de sa w di a? Eben, eben, tale, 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 bon. Eben, eben, m pi pa jwe avè l bò isi an, wi. Bagay nèg ka fè kadejak sou fanm, wi. Kijan w kapab jere sa pou mwen? Oh, ko ki bò misye rete? Misye rete pa dèyè an la. Ok, ok cheri. Oh, ok. Nèg mwen yo nan misyon, vin a misye pito. Di misye vini. Se mwen paske se mwen k al dèyè l li pap bon pou li. Ou mèt di l sa konsa. Prefere w se k al dèyè l paske l pap vle vini paske mwen menm li pa pè mwen menm. Ou konn kiyès ki rele Zobakout nan? Depi w di l sa l ap vini. Oh, ou mèt ale Lady. Ou kadejak wi. Ebyen ok. M pral flite grenn misye. Oh. Oh! Pitit gason m. Ah, pitit gason m, ou konnen nou la, nou la, n ap lite nan peyi moun yo. Ah, men pitit gason m, ou pa ta fon ti chita? Al pran yon chèz anndan non. Pwoblèm ki la, pè a, m pa ka chita. Esplike papa w sa k genyen menm gason m. Pase m wè w parèt sou mwen la, se pa konsa w konn ye. Sa w konnen pè a? On ti dam. Ti dam nan ansent. Li di se pou mwen l ansent. Men mwen m pa konnen si se pou mwen l ansent. Kounye a la l di l pral kot chèf zòn nan. Li pral di chèf zòn nan se dèske m pa asepte ansent lan. Li di l pral di chèf zòn nan se vyòl m fè sou li pè a. Tann mwen, tann mwen. Li di li ansent. Men èske w te renmen avè l? Donk, nou t ansanm pè a, men nou t ansanm men m pa kwè pou mwen l ansent pè a. Kounye a li di se vyòl. Li di se vyòl m fè sou li. L al kot chèf zòn nan, li di konsa se vyòl ou fè sou li. Okontrè, menm kite yo anba la, e kouri m kouri vin jwenn ou la pè a. An men pitit gason m, al achte yon kliyan pou papa w lè w vini ma fè yon bagay pou ou. Pa gen pwoblèm pè a. Pa gen pwoblèm pè a. Degaje w, met lajan nan pòch ou deyò pou w ban m yon tafya. Nou tèlman bat bounda nou nan zòn nan. Se tafya pè a. Gason m, ou gentan tounen? Wi. Se madan Pyè a m pran anba. Tafya madan Pyè? Wi. Ah, bravo pitit gason m. Konn bout a papa w. Ay bon tafya madan Pyè a wi. Madan Pyè, madan Pyè pè a. Pitit gason m devan. Ok pè a, ann ale. Se ou m ap vin dèyè la wi. Wi, m ap vini menm wi. An Cheli sa? M ap vini menm. Wi, se ou m ap vin dèyè. Wi, m ap vini menm. Sa k genyen? Sa k genyen? Bon m sot kot chèf pou angran konsa. Ebyen, ale n prale. Ale n prale. Ebyen lè w rive anfas ou pral fè angran tou. Mache gason. Oh, kòman ye la pè a? Ah, nou la chèf la, nou la. Ah. Mwen kòm granmoun m deplase la m vin la. Kote, kote nèg ki fè aksyon an menm? Men misye. Mwen menm kòmandan. Ou menm? Wi. Mwen fè yon gwo dezòd nan zòn nan frè. Pa fè dezòd non kòmandan. Ok, talè m ap pale avè w. Cheri, esplike m ka a pi byen. Pandan se tan, pandan se tan m ap pase bò lakay misye an, misye kenbe m, li fè kadejak sou mwen. E l pa vle kanpe dèyè aksyon. Konsa menm? Mwen esplike w kòmandan. Sa w pral di m la pou m konprann? Pitit gason m, tande. Wi, wi, pè a. E gade, kou w fè sa w rive anndan, yo mande w kisa k fè w fè aksyon sa, di se paske manzè te monte kabann ou ansanm avèk tout soulye nan pye l, oke? Ah, ok. Li monte kabann nan ak tout soulye nan pye l? Wi. Se sa pou w di pitit gason m, pa di anyen ankò. Ah, ok. Li te monte kabann ou ak tout soulye nan pye l. Ok, pa gen pwoblèm, pè a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pase w ban m yon tafya la, pitit gason. Pa gen pwoblèm, pè a. Ou konnen, pè. Wi, kòmandan, mwen mèsi pou ou. M pa fè vyòl. Demwazèl la vin lakay mwen, li moute kabann mwen ak tout soulye nan pye l. Ak tout soulye nan pye l? Ak tout soulye nan pye l. Èske sa misye di a e vre? E pa vre non kòmandan. Lè m t ap moute kabann nan m te retire soulye nan pye m. Men cheri, ou sonje ou retire soulye nan pye w, men kot vyòl la? Oh! E pa sa m t ap di. M bon la. M bon la. Antouka merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou w kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pour nous dire que vous appréciez le travail. Puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!